Bonswa lemond, bonswa tout fanatik ak Mister Mama yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen m la. So m ap viv nan yon peyi kote ke nou pa gen respè, nou pa gen reprezantan. Mwen la m poze m aprè Dye. Kòman nou ye menm? Sa k regle? Sa k ap domine m, se sitiyasyon peyi m. Sitiyasyon peyi m avèk lanmò prezidan peyi m nan. Kòman w ap santi w? Yon prezidan ki vle pou popilasyon an viv nan yon sitiyasyon ki bon. Ki vle pou yon popilasyon viv nan yon kote ki gen sekirite. Ebyen, li t ap travay pou chanje peyi a, pou mete peyi a nan yon lòt domèn, men li pa gen chans. Ravisè, nèg ki pa vle wè l, nèg ki gen foli pouvwa, nèg ki gen foli prezidan, yo fè konplo, yo touye l. M p ap ban nou manti, sa fè m mal. E m vin gen plis depi pou m pa ale nan Ayiti. E sèl sa m gen pou m di, sa vle di, nèg yo te di ke se Jovenel ki pa bon, se Jovenel ki pa vle peyi a vanse. Se Jovenel ki mete bandi nan peyi a. Se Jovenel ki pa vle peyi a vanse vè lavan. Ebyen, koulye a yo touye Jovenel. Jovenel pa la ankò. Ebyen, fòk nèg ki t ap di pou Jovenel ale yo, pou Jovenel kite peyi a. Se yo menm ki fè konplo yo touye Jovenel. Fòk yo fè popilasyon an wè se Jovenel ki te bloke peyi a. Fòk yo fè jan travay Jovenel te kòmanse fè yo pou yo fin afiche yo, pou yo fin tèmine yo. Limyè, wout, tout lòt travay endistriyèl, eksetera, fòk yo fè jan pou yo fin tèmine yo. Fòk yo fè jan pou popilasyon an viv nan yon sitiyasyon ki meyè. Fòk yo mete limyè an Ayiti. Fòk yo fè wout an Ayiti. Paske se Jovenel ki te pwazon, ki pa t vle peyi a vanse, ki te mete bandi, gang, ki t ap ame gang nan peyi a, ki t ap boule peyi a, mete dife pou boule tout lekòl, machin ti malere k ap brase lari a. Ebyen koulye a, Jovenel pa prezidan ankò, li mouri. Ebyen nèg sa yo koulye a ki t ap fè manifestasyon boule peyi a, ebyen kounye a fò yo fè jan pou yo degaje yo, pou yo mete peyi a sou bòn mach. Si yo pa mete peyi a sou bòn mach, ou wè sa k pase Jovenel la, e franchman, m santi sa fè m mal pou sa m wè ki pral pase nan Ayiti e ki pou sa k pral rive ann Ayiti nan jou k ap vini yo la. Manman pitit se mare vant. Mare vant! Paske bagay la pral di. Alò, fòk nèg yo konnen, Labib di w konsa, moun ou tiye pa lefe a, ou menm pa lefe w ap mouri. Ou tiye yon moun pa bal, pa bal w ap mouri. Sa w fè a, se li w ap wè. Sa vle di, si yon prezidan ki vle li wè peyi a pa nan bòn mach, li ap travay pou peyi a chanje, pou peyi a rive nan lòt sitiyasyon. Nou fè konplo, nou touye l. nou asasinen l. Men nou menm, travay ke l ap fè yo, si pèp la pa enbesil, pèp la e pa pou manje y ap batay pou gode diri, pou vè ble, pou yon chasè e lwil, pou yon kè lwil, ebyen, nou menm, menm si nou touye Jovenel, nou pa jwenn repons nou nan men pèp la. Paske pèp ayisyen se yon nasyon ou pa ka fin kontwole. Ou menm ou fin met avè l jodi a, li touye yon moun, demen si Dye vle lè sa pa bon, li menm ankò ki pral kont ou ankò, e lè l vin kont li, kont ou an, li pa kont ou pou blag, li kont ou pou verite. Se sa m ap di nou mesye. Nou fè konplo nou touye Jovenel, prezidan peyi a. E fòk nou degaje nou pou nou mete peyi a, pou nou fè peyi a gen sekirite. Pou nou mete, pou nou bese pri manje nan peyi a. Pou nou bay tout moun ki nan peyi a travay. Degaje nou paske se Jovenel ki te pwazon, e kounye a pwazon an mouri, se bon ki rete, ebyen degaje nou nan semèn, apre semèn sa a, apre antèman Jovenel, lè antèman Jovenel fin fèt, pou nou degaje nou, pou nou mete peyi a sou bòn mach, epi pou peyi a gen limyè. So, mwen menm, m pa antre nan konvèsasyon, m pa nan politik, mwen menm se yon feli m ye, so, se yon pòv m ye, yon malere m ye, m pa gen kòb. Men mwen menm, e, pou jan lòt nasyon ap imilye nou, m ta renmen pou peyi m avanse. Mesye, nou fè twòp voksal nan peyi a. Nou fè twòp malpwòpte nan peyi a. Jis nou rive nou tiye yon prezidan. Nou fè asasine prezidan lakay li. Nou tiye l. Ebyen, degaje nou. Kon mèt Janjak, e m ap tou di nou sa. M konnen nou pa vle pèsonn pale verite. Moun ki pale verite yo, nou prè pou nou tiye yo. Mwen menm nou pa vle pou nou tiye m, paske nou pa konn nan ki peyi m ap viv, ki kote m ap viv. E m p ap janm bay nan ki peyi m ap viv, e lang peyi kote m ye a ap pale a, m p ap janm pale nan videyo ke m ap fè. E si nou pa degaje nou, semèn 15 pou 22, pou nou mete travay nan peyi a, limyè, tout wout Jovenel te kòmanse fè yo, pou nou fin fè yo, bagay la pa pale la non. Nou panse se la li prale? Nou panse se soti nan palè a, ale Chandmas oubyen ale Lali? Se pa la l prale mesye. L ap janbe lanmè. Si nou pa ranje peyi a, degaje pou nou ranje peyi a, l ap janbe lanmè. Sa se m di nou. E yon moun k ap viv Pòtoprens, yon moun k ap viv nan lòt vil ki alantou Pòtoprens yo, si nou gen yon ti mwayen, aprè antèman Jovenel Moïse, e antèman Jovenel Moïse, nou ka kite peyi a, pito nou kite Ayiti. Paske sa k ap vini dèyè yo, yo p ap piti. Se kòmansman an, se kòmansman an nou kòmanse wè. Men, sèl sa m di nou, si nou gen posiblite pou nou kite Ayiti, ak tout pitit nou, madanm nou, fanmi nou, kite Ayiti. Paske sa k pral vin dèyè a ap pi mal ke lanmò Jovenel Moïse. Mèsi bokou e n ap tande yon lòt videyo.